E nan lakou, kèk nan lekòl. M ap voye mesaj sa a bay tout peyizan, bay tout òganizasyon peyizan, Madan Sara. M pa vin adrese nou kòm yon chèf, ni kòm yon lidè, m vin adrese nou kòm yon pitit peyizan, kòm yon nèg ki nan agrikilti, kòm yon agrikiltè tou. Jodi a peyizan nan Sid ap pèdi yon pakèt lajan nan tomat. Yo fè jaden tomat yo, tomat la tèlman anpil, mache nan Sid pa sifi pou yo koule tomat la. Pou ki rezon? Paske wout Gran Sid bloke. Pral gen 5 a 6 dènye ane. Pa gen antrepriz de transfòmasyon. Peyizan ap plante san leta pap sibvansyone l, epi l ap fè pèt ankò. Jodi a m mande a tout òganizasyon peyizan yo, a tout sendika madan sara yo, chofè machin, chofè moto yo, jou a rive pou nou leve kanpe pou nou di leta ba nou wout. M pa mande nou al fè vyolans, men m mande nou dwe fè rezistans pou nou defann sa ki revyen nou de dwa. Nou pa ka redi plante latè san leta pap sibvansyone n epi n ap pèdi kichòy nou ankò paske pwòp leta sa nan konfyolo avèk gang pou bloke wout, nan konfyolo avèk menm oligat kowonpi. Jodi a peyizan pa ka voye patat, yanm, bannann, tomat, legim ni nan Kwabosal. Men, klas boujwa a toujou voye grenn towo, diri tchako, diri mega nan sid la. Peyizan nan sid, jou a rive pou n kanpe. Se pa kanpe paske m gen foli fè politik. Sa m ap di a la pa gen anyen arevwa a politik. Li arevwa a avni nou, a sakrifis nou fè pou nou plante tè. M mande nou, nou dwe leve kanpe. Mesaj sa dwe rive jwenn tout peyizan nan Sid. 4 depatman nan gran Sid la, leve kanpe paske fò n defann dwa nou. Se sa m di mwen menm. M pa mande vyolans, men m mande rezistans pou n defann sa ki revyen nou de dwa. Ayibobo.